Nan videyo sa, m pral moutre nou kijan pou nou ka aprann entèprete plan kay depi a zewo. Sa vle di ou menm ki pa t konn anyen nan plan, enben avè videyo sa ou pral konnen. Sa vle di ou menm tou ki te gentan gen kèk ti konesans nan plan, enben ansanm avè videyo sa ou pral ogmante konesans sa. Kote nan videyo sa, m pral travay ansanm avè nou etap pa etap. Sa vle di, nou pral kòmanse ansanm avè simboloji yo ki nan plan. Kisa yo vle di? Sa vle di, anvan n ale nan yon plan ki gen 5 a 6 etaj, nou pral travay ansanm avè yon plan ki gen yon sèl etaj. Sa vle di, nou pral kòmanse travay ansanm avè echèl menimetrik sa. Sa vle di, echèl menimetrik sa, se youn nan kè plan. Sa vle di ou sipoze aprann domine l anvan nou ale pi lwen. Sa vle di echèl menimetrik la, pou m ka kòmanse detaye l pou ou menm. Tankou nan echèl menimetrik sa, nou gen 1 a 100, 1 a 20, 1 a 125, 1 a 50, 1 a 75. Kisa sa vle di? Enben, nou pral mete l an pwatik ansanm avè egzanp sa, kote m gen yon ti plan nan men m la. Kote m fè ti plan sa, m fè l ansanm avè yon echèl 1 a 50. Kounye a, sa k pase la? M bezwen, tankou ou wè, nou wè nan plan sa, m pa gen kenn detay. Sa vle di m pa gen kenn mezi nan plan. Sa vle di pou m ka konnen yon egzanp, depi nan, soti nan poto sa, arive nan poto sa, ki mezi, sa vle di, lajè kay la, ki mezi ye, longè kay la, sa vle di soti depi nan poto sa, rive nan poto sa, ki longè m genyen, konbyen mèt m genyen kay la, konbyen mèt kare m genyen. Sa vle di m pa gen kenn mezi la, men m gen yon echèl 1 a 50. Enben, se avè echèl menimetrik sa, kounye a nou menm, nou pral chache 1 a 50 lan. Si nou vin wè la, nou ka wè la, m gen 1 a 50, pa vre? Kounye a, youn nan premye bagay ke m pral fè la, pou m ka konn mezi a ki la, sa m pral fè, premyeman, ban m pran yon paj, m ap pran paj sa, pou m ka mete mezi m. Ok, ann ale. M bezwen konnen mezi devan sa la. M ap pran mezi a depi nan poto a. M ap mete pwen zewo a, kote nou wè pwen zewo a ye a, m ap mete nan lin nan. M ap mete nan lin nan. Lè m mete nan lin nan, enbyen, la, nan lin nan, m mete nan lòt poto a. Enbyen la, nou wè ke m genyen 10 santimèt. M genyen 10 santimèt. Men, règ, echèl menimetrik sa m genyen nan men m lan, se yon echèl menimetrik ke li menm, li pa tèlman fò fose pou kalkile. Sa vle di, si depi nan pwen zewo a, a nan pwen sa la, m genyen 10, enbyen sa li menm, li gentan di m m genyen 10 mèt. Sa vle di echèl sa wi, sa vle di tout pa menm jan. Men si ou menm ou ta gen youn, ou ta achte youn, li pa menm jan ansanm avè sa, enbyen ou pral fè kalkil. Sa vle di chak santimèt, tankou chak santimèt avè echèl 1 a 50 lan, nan reyalite a, pou ka vin pase nan reyalite a, li pral valide 50 santimèt. Nou ka wè, soti nan zewo a, arive la, m gentan gen yon santimèt. Pou m rive nan mèt la, m gentan gen, e sa vle di m gen la, m gen 50 santimèt, la m genyen 1 mèt, 1 mèt 50, 2 mèt, 2 mèt 50, 3 mèt, 3 mèt 50, 4 mèt, 4 mèt 50, 5 mèt, 5 mèt 50, 6 mèt, 6 mèt 50, 7 mèt, 7 mèt 50, 8 mèt, 8 mèt 50, 9 mèt, 9 mèt 50, ata m rive sou 10 mèt. Sa vle di, li gentan ban m ke lajè a, li gen 10 mèt nan reyalite a. Sa vle di, si m bezwen, m pral pase l nan teren an, enben m ap pase l nan 10 mèt. Kounye a, an nou pran lajè sa la, e longè sa. Kounye a, nou pral pran longè a, an nou pran l la nan bò sa pou li ka fasilite m pi byen. Kote la, m mete nan poto a, sa vle di nan dènye ti tras la, la, kounye a m vin oubikal la. Kote li menm, li vin ban m menm 10 mèt la. Enben, sa vle di, li vle di m ke kay sa li menm, se 10 mèt pa 10 mèt li ye. Se yon kay ki kare. Kounye a, an nou mete yon lòt ti egzanp. Si m bezwen konnen poto sa, sa vle di antre e pakin nan, soti nan poto sa, arive nan poto sa. Ki mezi l genyen? Enben, se menm jan tou, m pral vini, m pral mete echèl la. M ap toujou mete l nan ti tras premye a. Paske ti tras sa li menm, li valide blòk. Sa vle di, yon blòk, sa vle di blòk yo, ou pa konprann? Enben, m ap pran l pa devan. Lè m pran l pa devan, arive nan poto sa la. Enben, kisa li make m la? Li make m ke m genyen 50 santimèt, 1 mèt, 1 mèt 50, 2 mèt, 2 mèt 50, 3 mèt. Men si nou ka wè, li genyen 2 ti pwen. Kote nou di chak ti pwen sa yo reprezante 5 santimèt nan reyalite a. Enben, sa vle di m gen 3 mèt 10. Èske nou wè klè la? Sa vle di m gen 3 mèt 10. Enben, se menm jan, ann ale, an nou travay nan fondasyon an. Nan fondasyon an, kote m genyen yon echèl 1 a 100. Nou wè l byen wi? 1 a 100. Enben, m bezwen konnen nan echèl 1 a 100, mezi sapat la. Men li, sapat sa, an nou pran. Sa vle di nou gen plizyè sapat. Nou gen sapat, an mete konsa. Ok. La, konsa. M gen sapat, CL, C, ok, CL. Enben, ban m pran mezi sapat sa, pou m ka konnen ki mezi li ye an reyalite a. Enben, m pral chache nan echèl la, sa ki make 1 a 100. Ban m chache l, 1 a 100. Ok, men li, 1 a 100. Enben, lè m fin chache 1 a 100, nan echèl 1 a 100, chak santimèt, li valide 1 mèt nan reyalite a. Enben, ann ale. Ban m pran mezi sapat sa la. Kote, m ap pran, m ap mete 0 a nan ti tras la, nan ti tras sa ki la, nan ti tras sa la, ok. Enben, lè m mete nan ti tras sa, m gen 1 santimèt, 2 santimèt. Enben, nan reyalite a, nou di ke 1 santimèt nan echèl 100, nan 1 pou 100, li valide 1 mèt. Enben, sa vle di ke si m la m gen 1 mèt, la m gentan gen 2 mèt. Nan bò sa, kounye a nan lòt bò a li menm, m ap mete l, m ap mete l la, ti tras la byen, arive la, la li vin ban m menm 2 mèt la. Sa vle di ke sapat sa, fondasyon m pral fè a, li menm l ap genyen de lajè 2 mèt pa 2 mèt. Men si nou ka wè sa li menm, sa li gon bò ki pi kout. An nou pran sa, nan bò sa li menm, li vin ban m 2 mèt. Kounye a nan bò ki pi kout la, ban m wè konbyen li ban m. Kounye a lè m mete l, mete a 0 la, li vin ban m, m gen 1 mèt, 1 mèt 50, men li genyen tou yon ti tras. Li vin ban m 1 mèt 60. Sa vle di chak ti tras li menm, nan reyalite a, li valide 10 santimèt. Kounye a si nou wè, la, arive la m gen 1 mèt, la m gen 1 mèt edmi, men li gen yon ti tras ankò, men li valide 10 santimèt. Sa vle di m gen 1 mèt 60. Èske nou wè byen klè jan m esplike nou an? Ebyen, sa se youn nan premye senboloji yo pou nou ka aprann domine pi byen. Ebyen, se menm jan tou pou lòt yo, pou sa 1 a 25 lan, 1 a 75 lan. Ebyen, se nan menm fason sa nou pral sèvi ansanm avè l. Ebyen, nan dezyèm videyo a kounya, nou pwal travay ansanm avè lòt simboloji yo ki nan plan. Kounya, lè nou fin konprann tout simboloji yo, kounya nou pwal pwan plan an bèt. Nou pral pran plan an entelijan, nou pral konprann plan. Kounya sa li menm, li pral fasilite nou pou nou ka aprann entèprete plan. Èske nou konprann jan m esplike nou an? Si nou renmen de jan de videyo sa yo, pa bliye bay yon like, pataje videyo a ba lòt moun ki vle aprann li plan e di m kijan ou wè travay la.